Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Mes amours, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou vin pale ou de kijan ou ka remonte defans ou e kijan tou ou ka kontwole to de sik nan san ou. Mes amours, se yon bagay ou ta sezi tande kijan ou kontwole kolestewòl ou mes amours. Ebyen ki engredyan wap bezwen pou fè sa? Premyèman, engredyan ke nou pral diw yo la cherim yo, se yon bagay ke ki pa rar. Men ou menm ki ap viv aletranje wap jwenn yo nan makèt, majorite wap jwenn yo nan makèt, men yo pa rar mes amours. Paske gen anpil moun lè w ba yo remèd yo di wi kote map jwenn li kote map jwenn li ok mes amours ebyen ou menm ki ap viv ou menm kap viv ou pa janm al fè yon egzamen pou konnen ki a ki to kolestewòl ou ye sitou ou menm kap viv nan peyi etranje yo chak jou chak jou chak jou Bondye mete gen moun ki manje ze anpil gen moun ki renmen ze anpil anpil ou ka wè moun nan li sote jou li manje yon 2 grenn ze yon ti kal ze gen moun se 6 7 grenn ze poul manje sou tèt yon espageti oubyen 4 grenn ze pou manje sou tèt yon espageti. Yon moun ou konsa chak maten wap pase bò yon machann spageti, wap pran 3 4 grenn ze pou manje avèk yon bòl spageti ki gen mayonèz, e sòs tomat, ebyen ou riske avèk fè maladi sa ki se kolestewòl ou pou lap monte. Ebyen mes amours, Nou pote tretman sa pou ki vrèman bon. Ou menm ki fè maladi sik, ebyen ou sipoze kontwole to de sik nan san ou. Avèk remèd sa a, ebyen wap nòmal. Ou menm ki pa gen mwayen pou manje a chak segond. Remèd sa la bon pou ou wi cheri m nan. Sitou nan moman kounye a nou wè jan bagay yo di. Moun te, yo te konn di w manje 3 fwa pa jou pat menm ka manje 3 fwa pa jou. Ebyen pou kounye a m pa konn kòman sa ye. Si w jwenn yon bagay nan maten, humm. Nou diw la mes amours wap pran remèd sa a ajen wap pranl ebyen cherim yo wè remèd sa a li vrèman vrèman bon ou menm ki gen pwoblèm konstipasyon li vrèman bon pou ou pou pran li wè m pako baw engredyan yo se paske m vlew tande sa ke nou pral diw yo remèd sa a ou menm ankò ou gade doktè diw gen pwoblèm nan kolon bagay sesi sela ou wè w gen difikilte a twalèt ou sipoze pran remèd sa a li ap vrèman bon pou ou. Premyèman engredyan ke nap bezwen, nap bezwen yon engredyan ki tankou pòm, men li pa pòm, li rele pwar, wap jwenn li nan makèt. Engredyan sa li tankou yon grenn pòm, jan ke nou di w lan. Ebyen cheri m dezyèm bagay wap bezwen, wap bezwen yon ti kal jenjanm. Apre sa wap bezwen yon branch seleri. Apre seleri a mes amours, Wap bezwen yon pat rakèt. Pat rakèt la cherim yo pa yon gwo pat rakèt. Aprè sa cherim yo tout moun konnen kisa ki rakèt la silvouplè. Rakèt la se yon bagay ke nan peyi nou ayiti lè yon dlo sal yo konn pran rakèt yo lage ladan ni, yo lave rakèt la, yo pran jèl la yo lage ladan ni, enben pou rann dlo a pwòp. Dlo a pa pran anpil tan li pwòp. Ebyen wap pran rakèt la. Lòt bagay ke wap bezwen ankò cherim yo wap bezwen yon vè dlo. Vè dlo sa mes amours se li ki pral blende sa ke ou pral pran yo. Sa ke ou pral fè remèd lan. Seleri an, yon branch seleri silvouplè, yon pat rakèt, epi yon ti mòso jenjanm, pa yon gwo, yon ti mòso jenjanm, aprè sa cheri m yo wap bezwen pwar lan. Ki vrèman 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 bon pou sante ou mes amours. Cheri doudou m yo wap pran yo wap byen lave yo lè w fin byen lave yo wap pran wap mete yo nan yon blender lè w fin mete yo nan blender wap ajoute dlo an wap blende yo lè w fin blende yo cheri m wap pran remèd sa ou wè avan chak avan nou bwè remèd yo pa bliye pou nou di Pou nou mete Bondye nan tout sa nap fè, pou nou di Bondye mwen ap bwè remèd sa pou tèl maladi e ou pa bezwen tande maladi sa sou lavi ou ankò. Paske ou menm ki ap tande THV Tube, ebyen dabò fò ou konnen ou genyen Bondye avan epi aprè remèd THV Tube pote ba ou yo la, pa gen asòti de la. Depi ou mete Bondye nan yon bagay, pa gen anyen, anyen, anyen ki pap fèt. Ok zanmim yo wap pran vè remèd sa wap fin di Bondye m wap bwè li pou tèl maladi se sik ou wap kontwole nan sanw ou se pou kolestewòl nan cherim yo ebyen li son prevansyon pou maladi sa yo tou mwen konseye nou pou nou fè remèd la li ap vrèman bon li pa gen pyès efè segondè li pa gen bagay ki pral deranje w li pap deranje santew li pap monte tansyon w li pap moute sik ou li pap moute kolestewòl ou okontrè lap kontwole yo nan kò w an, ebyen l ap ede w twalèt byen, l ap pèmèt ke twalèt ou mou pou byen pouse twalèt ou pou byen twalèt, pou byen twalèt, paske gen anpil moun ki konsa, gen moun, lè yo wè yo gen dyare yo kontan anpil, poukisa? Paske yo konnen andedan yo lave, men gen moun yo pa renmen dyare, depi yo gen dyare, lè yo tande wi m gen dyare, yo gentan bwè sesi, yo gentan bwè se lòt bò, pandan mwa, pandan ane a, konbyen fwa ou gen dyare? Ou pa janm gen dyare, si w gen dyare yon fwa, kisa sa deranje w? Sa pap deranje w. Donk nou di la mes amours, Ebyen remèd lan se pa dyare ke lap ba nou non souple pou nou pa di wi m pot yon remèd pou dyare pou nou sa vle di mwen diw pou sa gen moun ki pa renmen lè yo gen dyare sa vle di pou yo twalèt byen gen moun ki pa renmen lè yo twalèt ak fasilite ebyen remèd sa ankò cherim yo sitou nou konnen nou nan peryòd epidemi lapli ap tonbe nou nan peryòd siklonik nou ebyen lap edew avèk defans ou paske lap remonte defans ou lap bon pou defans ou lap trè nòmal pou ou mes amours. Mwen konseye chak grenn moun kap tande video sa, eseye fè remèd sa lap bon pou ou, wap bwè remèd sa ajen, ou menm ki te gen pwoblèm kolestewòl mwen konseye w fè remèd sa pandan 7 jou. Aprè 7 jou kanpe sou li, ou menm ki te gen pwoblèm sik mwen konseye w fè remèd sa pandan 7 jou, aprè sa lap kontwole sik ki nan san ou. Mes amours, mwen konseye chak grenn moun, chak grenn fan THV Tube yo fè remèd sa, li ap vrèman vrèman bon pou nou. Mes amours, remèd la li ap ranje nou, li pa gen pyès efè segondè ki pral ba nou pwoblèm. Sèl bagay moun ansent pa pran li, depi w ansent pa pran remèd la paske souvan moun ansent pa sipoze pran remèd ke pou ou pa konnen kisa ki fason menm jan w wè lap bon pou ou an ou pa konnen timoun nan ebyen ou pa sipoze pran remèd Konsa konsa si se pa yon bagay ke yon medsen preskri w. Ok mes amours, se te zanmi w THV Tube. Mes chouchous, silvouplè pataje video sa, like, abòne si w pa gon zanmi w ki fè sik. Nan moman strès sa ke nap viv lan, tout peyi boulvèse, nap viv avèk strès. Si w pa gon zanmi w ki fè sik, ebyen konsa w ka gon zanmi w ki gen kolestewòl la. Bal Jan ke nou di w lan mes amours pataje video a, like, abòne, kite kòmantè paw. Se te zanmi w THV Tube ki avèk ou. Nap avè w pou yon lòt video. Bye bye! Bwè remèd sa pou tèl maladi e ou pa bezwen tande maladi sa sou lavi w ankò. Paske ou menm ki ap tande THV Tube, ebyen dabò fò w konnen ou genyen Bondye avan epi aprè remèd THV Tube pote ba ou yo la pa gen asòti de la. Depi w mete Bondye nan yon bagay pa gen anyen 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 ki pap fèt. Ok zanmi m yo wap pran vè remèd sa, wap fin di Bondye m wap bwè li pou tèl maladi se sik ou wap kontwole nan san ou, se pou kolestewòl nan cheri m yo, ebyen li son prevansyon pou maladi sa yo tou. Mwen konseye nou pou nou fè remèd la li ap vrèman bon, li pa gen pyès efè segondè, li pa gen bagay ki pral deranje w, li pap deranje sante w, li pap monte tansyon w, li pap monte sik ou, li pap monte kolestewòl ou, okontrè lap kontwole yo nan kò w an, ebyen lap ede w twalèt byen, lap pèmèt ke twalèt ou mou pou byen pouse twalèt ou pou byen twalèt, pou byen twalèt, paske gen anpil moun ki konsa, gen moun lè yo wè yo gen dyare yo kontan anpil, poukisa paske yo konnen andedan yo lave, men gen moun yo pa renmen dyare, depi yo gen dyare lè yo tande wi m gen dyare yo gentan bwè sesi yo gentan bwè se lòt bò, pandan mwa, pandan ane a konbyen fwa w gen dyare? Ou pa janm gen dyare. Si w gen dyare yon fwa, kisa sa deranje w? Sa pap deranje w. Donk nou di la mes amours. Ebyen remèd la se pa dyare ke lap ba nou non souple pou nou pa di wi m pot yon remèd pou dyare pou nou. Sa vle di mwen di w pou sa gen moun ki pa renmen lè yo gen dyare. Sa vle di pou yo twalèt byen. Gen moun ki pa renmen lè yo twalèt ak fasilite. Ebyen remèd sa ankò cheri m yo sitou nou konnen nou nan peryòd epidemi, lapli ap tonbe nou nan peryòd siklonik nou ebyen lap edew avèk defans ou paske lap remonte defans ou lap bon pou defans ou lap trè nòmal pou ou mes amours. Mwen konseye chak grenn moun kap tande videyo sa eseye fè remèd sa lap bon pou ou wap bwè remèd sa ajen ou menm ki te gen pwoblèm kolestewòl mwen konseye w fè remèd sa pandan 7 jou. Aprè 7 jou, kanpe sou li. Ou menm ki te gen pwoblèm sik, mwen konseye w fè remèd sa. Pandan 7 jou, aprè sa l ap kontwole sik ki nan san ou. Mes amours, mwen konseye chak grenn moun, chak grenn fan THV Tube yo fè remèd sa. Li ap vrèman, vrèman bon pou nou. Mes amours, remèd la li ap ranje nou. Li pa gen pyès efè segondè ki pral ba nou pwoblèm. Sèl bagay, moun ansent pa pran li. Depi w ansent pa pran remèd la paske souvan moun ansent pa sipoze pran remèd ke pou ou pa konnen kisa ki fason menm jan w wè lap bon pou ou ou pa konnen timoun nan ebyen ou pa sipoze pran remèd konsa konsa si se pa yon. bagay ke yon medsen preskri w. Ok mes amours, se te zanmi w THV Tube. Mes chouchous, silvouplè, pataje video sa, like, abòne, si w pa gon zanmi w ki fè sik, nan moman strès sa ke nap viv lan, tout peyi boulvèse, nap viv avèk strès, si w pa gon zanmi w ki fè sik, ebyen konsa w ka gon zanmi w ki gen kolestewòl la, bal. Jan ke nou di w lan mes amours, pataje video a, like, abòne, kite kòmantè pa w, se te zanmi w THV Tube ki avèk ou, nap avè w pou yon lòt video, bye bye!